Jan m sot di w la, nèg yo fè yon mirak, yo met tout kowonpi yo ansanm. Tout visye, tout machann peyi. Pa gen nèg la k ap di ke yo antre nan bagay sa paske yo renmen Ayiti. Tout nèg ki antre nan sa, jan yo dikte l la, jan l fèt la, se machann peyi yo ye, se vòlè yo ye. Pa gen nèg serye nan konsèy 9 moun sa yo la. Donk pa okipe okenn moun k ap vin di w wi, se politik manti. Ou se yon vòlè, se yon ti visye w ye. Se sa k fè w la a. Paske Etazini gen yon syèk, plis ke yon syèk, l ap domine politik Ayiti, gad kote l lage nou. Si Ameriken te vle ede nou, yo t ap ede nou. Jodi a, avèk caricom, yo enpoze chak grenn nèg yo, yo pral gen 11, yo mande pou biwo yo gen 11 moun, ant konseye ak moun k ap travay. Chak moun sa yo pral mande omwen yon patwòl. Ki fè ou pral gen 99 patwòl. Ou pral gen, paske se 9 biwo de 11 moun, ou pral gen 99 patwòl. Tout nèg sa yo pral mande pou yo peye yo tankou yon wa. Tout nèg sa yo pral batay antre yo, ap dechire, sa a vle kontwole tèl ministè, sa a vle kontwole APN, sa a vle kontwole ONDA. Kote ou pral mennen ak peyi? Kote peyi a prale? E kisa nèg yo, nèg yo konnen yo pa gen lejitimite popilè. Se pa pèp ki mete yo la. Se anbasad amerikèn ki mete yo. Donk ak kiyès ou panse ke nèg sa yo, pou kiyès yo pral travay? Pou yo kab kenbe djòb yo, kenbe privilèj sa yo ke yo pral gen lan. Yo pral kontinye travay pou anbasad amerikèn, k ap toujou la, ba yo de twa viza, ba yo yon ti kòb, pale, envite yo nan kèk fèt, pandan li menm, l ap kontinye piye lòn nan, l ap kontinye vòlè boksit nou, vòlè kuiv nou, l ap kontinye vòlè iridyòm, bagay iridyòm nou yo, l ap kontinye vòlè tout sa n gen nan sousòl nou, sou pretèks ke se rezèv estratejik yo, pandan ke pèp nou ap kroupi nan mizè. Donk se bagay sa yo pou nou denonse, se konsa pou n ap fè. N ap genyen batay la. Mwen, mwen di w, m rete kwè, m rete konfyan, n ap genyen. Pèp pa konn pèdi batay. N ap genyen batay la. Li kab on ti jan long. Gendwa se pa sa mwen menm, ni mwen menm ni pèp la te swete. Nèg, 9 nèg sa yo, 9 dyab sa yo la. Men nou deboulonnen Ariel Henry. Nou deboulonnen lòt moun ki te konn di yo pa kab deboulonnen yo. Jean Claude Duvalier ki te di ke li la pi rèd ke makak, pèp la te montre l se pa vre. 9 vòlè sa yo, 99 souflantchou sa yo, n ap deboulonnen yo. M ba w garanti y ap deboulonnen yo. Ok, senatè. E menm si se souverènte peyi nou pou y ap vini. Donk, m te gen tout estrikti sa, tout nèg sa yo ki vini pou frape m avèk fòs. 7 fevriye, yo pa kab di m pa t la, tout moun te wè m sou plas Senpyè. Tout moun te wè m sou plas Bwaye. Tout moun konnen ke m te gentan pral an wout pou nou ale Kanapevè, pou n kòmanse yon mouvman reyèl 7 fevriye pou nou kapote sistèm nan. Men kisa yo fè? 200 fwa, yo voye de moun an teni, e m pa di se polis yo ye, paske gen anpil ladan yo tou ki pa polis. Men ke lapolis li menm aksepte l di se yo. Yo touye 5 nèg sur le champ. 3 lòt mouri aprè. 8 moun mouri, 8 bsap ki pa t fè anyen, ki pa t tire yon grenn zam, ki pa t janm menase lavi polisye oubyen lavi moun. Sèlman paske y ap soti pou yo akonpanye m, pou yo mennen m Kanapevè pou yon wout ke nou pral fè avèk pèp la. 8 grenn nèg pèdi lavi yo paske yo te kwè nan peyi yo. Donk, moun ki di yo pa tande nou, yo tande nou. E yo konn kiyès ki bay lòd sa yo. Yo konn ki moun ki responsab lanmò sa yo. E lanmò sa yo se Ariel Henry ak anbasad amerikèn. Se sou men yo, sou po yo, sou yo. Se yo ki kriminèl la. Se yo ki gen san pèp la nan men yo. Se yo ki tiye 8 nèg nou yo. Pa panse ke y ap vin di w wi bandi. Se pa bandi. Se lapolis nasyonal sou lòd Ariel Henry avèk anbasad amerikèn, avèk de moun yo peye de mèsenè ki asasinen nèg yo. E te objektif yo se te asasinen nou. Ok. Donk nou te la. Nou konprann. Mentnan e. E lè yo vin pran la Avàn, yo oblije tann pou yo rele Fidel mòd vini. Paske yo te konn enpòtans Fidel. Fidel pa ka mouri paske Fidel se li revolisyon an. Mwen menm paske m te anpil nèg mwen te yon ti jan pè e presyon m oblije met tèt mwen m pran anpil risk ke m pa t dwe pran. E se sa k fè ènmi an konprann sa 7 fevriye, ènmi an voye asasinen m. Paske mwen mouri revolisyon t ap kanpe. Se mwen ki te figi revolisyon. Se mwen ki revolisyon. Lè m vle di l pou ènmi an. Pou ènmi an depi l tiye m, revolisyon kanpe. E se sa k fè 7 fevriye yo mete tout fòs yo pou yo asasinen m. E se te, m te fè anpil enpridans, m pa t dwe fè l. Paske m pa p batay pou tèt mwen. Revolisyon pa pou mwen. Devwa m se asire m ke revolisyon an rive, paske se sa pèp la vle. Mwen pran tout risk ki genyen. 7 fevriye m te nan lari. M te plas Senpyè, m te plas Bwaye. Sekirite rakwoche m, yo tiye 5 sou plas. 3 lòt mouri, fè 8 mouri. Mwen te Gonayiv, lè tout moun te di Gonayiv gen twòp zam pou m al bay mesaj pèp la. Raboto, Degawo, m fè yo tout nèg, youn antre nan baz lòt, nou ale. M al Wanament, m al Tigwav, m al Grangwav, m al tout kote. Donk wi, m pran responsablite m kòm lidè, men kòm lidè tou responsab, fò m asire m ke mouvman pèp la rive kote pou l ye a. M p ap vin fè bravad, m p ap vin bay nèg touye m. M p ap vin mouri la. M pa vin di mouri pou la. M vin di pèp la pa vin mouri. M vini pou m mennen yo vè la viktwa. Donk m ap asire m ke m pa mouri. M ba w garanti sa. Paske fòk nou jwenn viktwa sa. Fòk nou rive la. Fòk nou jwenn revolisyon pou nou tabli l nan peyi a. Pou nou jwenn yon Ayiti pi jis e pi egalitè. Yo mèt met tout ti mesye yo nan yon seri de radyo. Wi, Guy Philippe nou pa wè w, Guy Philippe ki libere, non, m ap libere lè m vle. Se mwen ki chèf la. Se mwen k ap mennen revolisyon an. Se mwen k ap deside ki lè l bon. Ki plan? Plan, nouvo plan. Plan nou, se kontinye mobilize, bay presyon pou bagay ameriken sa a, pou jan ameriken vle fè l la, pou l pa fèt. Ameriken ak oligachi a, yo vle asote pouvwa, yo vle pran pouvwa a, pou kontinye nan privilèj yo, pandan ke pèp nou ap koupi nan mizè. Kounye a fò n bay presyon politik nan lari a. Presyon, pèp la fò l pale pou l di, men Ayiti m vle a. Lekòl pral ouvè la talè nan lòt mwa k ap vini la, lè l vini la, fòk nou asire ke tout timoun ki gen laj pou al lekòl, al lekòl. Fòk timoun yo jwenn yon pla cho. Fòk nou asire ke nou sispann enpòte diri. Diri ki gen arsenik ladan l, ki gen pwazon k ap touye nou. Yon pakèt Ayisyen kounye a ap malad, wè yo gen tansyon, yo gen sik, y ap mouri. Tout, tout, yo lage l sou do, se vwazen an k ap manje l. Se, non, se manje n ap manje a k ap touye nou. Donk fòk nou asire n ke Grandans ka retounen premye ke li a. Pou Ayiti ka jwenn otosifizans an tibèkil. E apre otosifizans, pou jwenn sekirite alimantè pa rapò a sa Grandans ap pwodui, sa lòt depatman ap pwodui. Se sa pou nou kontinye bay presyon pou gen plis baraj tankou sa prezidan Jovenel te vle fè yo, tankou Marion. Fò n bay presyon pou tout rezo elektrik yo, pou elektrisite kab la, paske pa ka gen devlòpman san elektrisite. Fòk nou gen rezo nou. Fò n bay presyon pou nou gen plis kanal, pa sèlman Wanament, tout lòt kote. Kote peyizan bezwen dlo pou nou bagay. Se sa yo presyon sa pou nou bay, pou nou jwenn Ayiti ke nou reve a. Nou pa bezwen èd imanitè. Tout tan m di sa, Ayiti pa bezwen èd imanitè. Èd imanitè la ap tiye peyi a. Nou pa bezwen blan fè n kado. Nou di l ede nou, fòme nou. Pou kawo tè nou, olye l fè 4 tòn, 3 tòn diri, pou l fè 5 tòn, tankou l fè nan Repiblik Dominikèn. Vale Latibonit, Plèn dè Kay, tout kote sa yo, yo ase pou nou pwodui tout diri ke nou konsome an Ayiti. Ede nou pou nou pwodui. Ban nou èd de kalite. Sispann vin ban nou, vann nou mizè, e pou kenbe nou nan mizè tout tan. On tranblemanntè sot pase la, tout Pestel kraze. Tout moun ap dòmi nan seri de kay, nenpòt ti tranbleman, on jou n ap tande, ap gen 200 moun Pestel ki mouri. Men lè ONG vini, kisa y ap di w? A, m ap ba w 10 000 goud, m ap ba w 12 000 goud pa mwa. Men poukisa ou pa fè pwojè lojman sosyo? Poukisa ou pa fè bagay pou konstwi kay serye pou moun yo? Met kouran. Avèk kouran sèlman gen anpil djòb k ap kreye. Kreye richès. Ayiti mandyan an, m pa vle sa. Ayiti mandyan an, pèp la pa vle sa. Pèp la oblije mande paske mizè a twòp pou li. Men l pa renmen mande. E se nou kòm lidè pou n asire n ke nou nan baz pou nou jwenn Ayiti sa. Yon Ayiti fyè, yon Ayiti granmoun tèt li. Se.